Lèzòm nan mechan anpil wi frè m. E bagay tout bon wi m pral di w la. Yo detwi w menm avèk pawòl k ap sot nan bouch yo wi. Zanmi m, pa janm di yon moun se Sendomeng sèlman te ka fè l vizite yon peyi nan vi l tande. Pa janm di yon moun se Chili sèlman te ka fè l monte avyon tande. E ou menm, kiyès nan fanmi w ou te jwenn ki te posede yon avyon prive anba galeri lakay li? Kiyès nan fanmi w ou te jwenn ki te posede yon likoptè prive? Kite m di w sa, ou janm tande yon bèf vwayaje? Ou janm tande yon cheval vwayaje? Ou janm tande yon milèt vwayaje? Enben se moun ki vwayaje. Si w te vwayaje, yon jou kon jodi a l ka vwayaje tou. Kite m di w sa ankò, dlo a pa moute mòn non, men si l gen fòs, l ap moute mòn kanmenm. Yon jou kon jodi a l ka nan peyi kote w ye a. Fèt atansyon avèk djòl ou. Nou tout se yon sèl grenn alimèt la ki andedan bwat alimèt la. Zanmi m, pa desann mwen, paske w pa moun pase m. Èske w ka fè diferans souf yon alimèt avèk souf yon moun? Pandan w chita w ap fè dife avèk grenn alimèt la w pase l, li etenn. Pandan moun nan chita nan plat manje l ap manje konsa, lavi l etenn. Pa desann moun zanmi m, ou pa moun pase moun nan. Se nan tout bagay wi lèzòm nan mechan an frè m. E bagay tout bon wi m pral di nou an. Jèn gason, se pa tout moun ki respektè non, ki gen respè pou tèt li. M p ap ban nou parabòl, m ap pale nou an kreyòl pou nou konprann. Se pa tout bèl fanm ou wè ki gen bèl mouda, ki gen bèl figi, epi bèlte a andedan l non. Gen de nan fanmi w antre yo mande w maryaj, se pou mal yo fè w non. Nan fiyanse a, w ap gintan swiv pou wè kiyès ou pral gen nan fwaye a. Jèn fanm, jou fèy la tonbe nan dlo, se pa jou a y koule non. Gen anpil nan yo k ap di w y ap mouri pou ou. Lè sa pase mal yo file tankou se pwason anba men w, ou pa fouti wè yo ankò. Fèt atansyon avè yo wi.